J-Beatz et la formule magique. Sa, men gon grenn bagay ou ka di tèt ou, se ke l ap difisil pou yon DJ nan moman ap jwe, oubyen pou te pase yon kote nan yon fèt kèlke pa, ou pa tande yon mizik J-Beatz, ou pa tande yon bagay ki make atansyon. J-Beatz c'est une artiste à succès et ki fè yon pakèt bagay ki patikilye ke. Si w se yon moun ki fèt avan ane 2010, oubyen si w gen yon gran frè w oubyen yon gran sè w ki fèt avan ane 2010, oubyen si w gen papa w a manman w ki fèt avan ane 2010, bon, sa se un petit peu plus grave, men bon, ok, m bay vag papa, m p ap jije moun. Ok, brèf, si w gen moun ou, oubyen si w fèt avan ane 2010, bon, m ta ka di w li kòmanse lè pou kite kay granmoun yo wi, men e pa sa k enterese n jodi a la. M te vle raple w ke pwobableman ou te konn tande son sa a. Oubyen ou te konn tande son sa a tou. Oswa ou te konn tande son sa a. Carimi, J, J, J Beatz. That's right. Princess Lover. Let's go! Oubyen ankò, ou te konn tande son sa. Koute kè mwen k ape kriye, se ou ke l deside, li sèmante l p ap janm lage. Koute kè mwen k ape kriye, se ou ke l deside, li sèmante l p ap janm lage. Monchè, dèyè tout son sa yo, te gen yon grenn beatmaker menm ki te kache. Li pa t lòt ke. J, J, J Beatz. Yeah. Pase mizik sa yo soti nan ane 2000. Alepòk, yo te sonnen diferan. Nou pral wè poukisa yo te sonnen diferan. Yo te sonnen diferan vre, m p ap ba w manti, man. M sonje epòk sa a, man. M gentan nostaljik. Kèt, m gen lè ap pran laj wi. Ok, bon, brèf. Epi, nou pral wè ansanm ki chemen touch J-Beatz la fè nan istwa konpa. Ann ale! Byenvini sou chanèl sa, li rele Dekouvri 509. Bon, jodi a nou pral gade ansanm kijan J-Beatz fè chimen li nan HMI la. Ya, ann ale wi. Ok, ann retounen nan kontèks la. Nan 2000 yo, sou sèn konpa a, gwoup ki te plis ap mache yo, se te gwoup tankou Djakout Mizik, avèk yon seri de mizik tankou La Familia, E biznis pa m, ou konprann? Sa se biznis pa m, sa se biznis pa m, biznis pa m, gad on biznis. Epi w te genyen Kite m viv, ki se chante eponim albòm Kite m viv la, ki ta pral soti an 2006. Men pawòl la, men koze a. Sa se tou pa m pou m pale papa. Tande sa. Men pawòl la, men. Ok, men tou ou te gen lòt gwoup tankou Nu Look, Zen elatriye. Men, gen yon fòm konpa, konpa ki te rele konpa love. Haa, yon ti konpa dous, ti konpa lanmou. Enben nan ane 2000 yo, moun ki te chèf konpa love yo, men yo, se te Dan Junior avèk ti mizik J'ai soif de toi. M'konn kiyès misye swaf la menn. Antouka, ann ale. Arly Larivière, ou konprann? Nèg toujou ap plenyen. Poukisa mwen menm? Ou konprann? Ok, brèf. M pa ka plenyen non. Ann ale. Epi ou te gen Alan Cavé tou. Ki te toujou ap chante yon sòt de lanmou jovyal, powetik. Ok? Nenpòt lè m kapab fè yon, nou kapab analize kèk tèks Alan Cavé pou nou gade kèk bagay. Ok, si sa enterese nou, fè m konn sa nan kòmantè a. Ya, nou dakò? Ya, ok. Ebyen, chantè powèt Jeremi an te konn lage yon seri de mizik tankou 365 jou, Se pa pou dat, Menm jan. Ou konprann? Si nou te konn tande mizik sa yo, n ap wè gen yon seri de fil kondiktè yo te konn gen nan mizik sa yo. Men, misye pral fè yon bagay ki patikilye sou albòm 2006-2007 ki te rele De la tête aux pieds a. Misye pibliye yon seri de mizik, kòmsi mizik sa yo lè w ap tande yo, ou wè, yo pa fin konpa nèt. Tankou de mizik tankou Can't Do This To Me, Depi m wè w, e menm chante eponim albòm nan ki se De la tête aux pieds. Kòmsi w wè konpa a melanje, melanje, zen an melanje. Ok? E youn nan kesyon anpil moun t ap poze alepòk, men Ki sitwayen sa k ap vire konpa Nemours Jean Baptiste la konsa? Kiyès sa? Paske konpa Nemours Jean Baptiste la, alorijin, se te sa. Epi, kareman ou jwenn yon endividi al nan estidyo, ou konprann, l al nan estidyo, epi l vire l an sa. Men, sa k pase? Yeah, wè, lè w ap tande yo, gen gwo difrans ant son an kanmenm, menm si e konpa, menm si yo toulè de pote non konpa. Enben, san nou pa bliye, dega. Epi, ou konn sa k pi grav la? Dega sa yo, chanjman sa yo, mitasyon sa yo, ay tèm byolojik yo, ay, m sonje vak la, bon antouka, brèf. Ba, chanjman sa yo t ap fèt nan mizik Nemours an, depi omwen depi an 2006 menn, avèk mizik All I Need Is You ke Kenny Demang te chante lè l te nan gwoup Favo Nine nan. Se menm beatmaker sa a, misye jwenn mwayen li pwodui son sa a, All I Need Is You a. Ay, son sa pa konpa, li pa konpa sèlman. Hein? Son sa, li pral kòmanse fè siksè li nan piblik ayisyen. Djo Beats pral kontinye wi, nan plede pwodui son sa, konprann? Li pral pwodui menm stil son an pou Pipo nan Bèl Djaz avèk mizik You Are The One nan. E li pral kolabore tou a Gabèl nan mizik Koute Kè m, gen mizik Ou se melodi a. Konprann? Se de konpa, konprann? Un peu hip. Ok? Li pral fè menm bagay la toujou ak Carimi man, nan sou album Boza, avèk mizik Carry Me ke Michael Guihan chante avèk Princess Lover a. San n pa bliye Oswald, avèk mizik Nan lanmou laj pa egziste a. Sa vle di misye t ap fè eksperimantasyon an lontan. Misye ap fè l lontan, hein. Ann pouswiv. Finalman, y ap lonje dwèt, y ap di, kiyès sa? Kiyès sa? Enben, endividi a, li pral parèt tout lèt nèt ak yon album ki rele Our Own World. Album sa a te soti nan dat 25 out 2011. Premye gran hit album sa a, m sonje se te premye videyo klip la, ki se te chante Fanm pa m nan, ke l te reyalize an featuring avèk Kenny Demang, Top Adlerman, Prince Baby, e Flav Gabel. Hein? Te gen lòt moun? Te gen lòt moun? Ah, yo pa travay. Yo pa travay. Si gen yon atis sou chante sa la k pa tande m site non. Ah, ou pa travay monchè. Bon, ann ale. Men album sa ta pral konnen yon gran siksè avèk yon seri de lòt mizik tankou It's Getting Late, ou konprann, Baby Come Back, Our Own World ki se mizik eponim album nan, byen sûr. Epi te gen remix lan tou ke l te fè avèk Wendy epi PJ. Epi te gen lòt mizik ankò, te gen Ou Mèt Kondane m, te gen Mwen Anvi Viv ke l te fè avèk Avenger. Non, se te yon album ki te fè ti siksè li. Eben, premye album fin soti an 2011. 1, 2, 3 lane apre, sa vle di, an 2014, atis la soti yon dezyèm album, ki se One More Day. Album sa a pral gen yon seri de kolaborasyon ki pa t twò mal non, avèk des atis tankou Princess Eud avèk mizik Superstar, Robert Martino avèk mizik Kisa n t ap fè, ok. Te gen Prince Baby, Flav, Kenny Deman, menm nèg yo, konprann. Epi album sa te gen de mizik tankou My Superstar, jan m di n nan, Kisa n t ap fè, etc. Konprann. Dayè 2014 an ki fin pase, baw! An 2015, vit! J-Beatz pral lage yon videyo deyò ki ta pral anonse twazyèm album li, ki ta pral pote menm non a mizik sila. M poko bay tit la non, devinèt, roulement de tambour. Mizik sa, li te fè li an kolaborasyon ak yon atis ki te kolabore avè li deja sou premye album nan. Atis sa, se te fenomèn, se te yon fenomèn ki t ap monte alepòk. Èske n sonje? Lè w wè m bese tèt ou di m salut. Yeah! Si w jwenn non atis la, li pa lòt ke Wendyy. Videyo sa se te Oh my God! Lè l ap mache, san egzajere atè a fann an de. Oh my God, epi l gade. gade m, tout selil nan kò m yo dezaktive. Oh my God, lè li pale, se pi bèl melodi ke mwen pa janm tande. Enben, twazyèm albòm nan soti an 2016, li gen de mizik sou li tankou M regrèt ke J-Beatz te fè a Wendyy ankò, featuring. Gen M konnen m antò, li te fè an kolaborasyon avèk Misty Jean. Epi gon mizik ki te dous anpil ki rele Pwoteje kè w ke li te fè avèk Gazzman. Elatriye. Bon, son J-Beatz sa, li te fè wout li. Te fè wout li anpil. Enben an 2017, atis la pral kontinye lage hit wi bay piblik la. Li pral lage albòm Alo Bonjou ke youn nan chante ki te, m ta kapab di, ki te notab sou li se te chante Renmen m renmen w ke l te fè avèk Blondy Ferdinand. Ki fè w ka wè feblès an mwen. Wi! J-Beatz te fè Blondy Ferdinand chante wi menn. Antouka, ann kontinye. Ann ale papa. Wi, mizik sa te gon lòt chante sou li ankò wi. Men se lè w manyen moun. Mwen kwè se premye, anfèt se premye videoklip ke J-Beatz te pibliye an rapò avèk albòm sa. Bon, albòm nan te fè ti chemen l. Li te fè ti chemen l. Epi bon, atis la pral lage dòt albòm ankò ki gen menm savè yo, tankou New Beginning, ou gen Wow, epi gen dènye l lage la an 2024 la ki se Enjoy Your Life. Ou konprann? Menm savè a, menm ti touch yo, ou konprann? E sa, ou konprann? Se mak fabrik atis la. Ok. Men mizik sa, se, anfèt, touch J-Beatz la, li mache. Donk se pa san rezon Guy Wewe te deklare. Sa, men gon grenn bagay ou ka di tèt ou, se ke l ap difisil pou yon DJ nan moman an ap jwe, oubyen pou te pase yon kote nan yon fèt kèlke pa, ou pa tande yon mizik J-Beatz, ou pa tande yon bagay ki make atansyon. J-Beatz c'est une artiste à succès et ki fè yon pakèt bagay ki patikilye ke. Men, yon kesyon yo gen pou atis la, men kote misye jwenn son sa yo menn? Kote misye jwenn son sa yo? Aah fò misye di l wi. Ebyen atis la te bay repons lan wi. Misye di men ki fòmil li itilize. Kòm son, konbinezon ki pral vin bay son J-Beatz la, ki jan. Se techno, on ti pop, paske m pran ti kal nan chak. Enpi, m di fò m chache on bagay ke lòt moun pap ka kopye. E si son nèg ap vin kote m, nèg la ap vin kote m, nèg ap vini ok. Si m vin kote J-Beatz, l ap fè on mizik mwen. Depi l fin bon mwen, m ap wè fòmil li an. Epi m prale. M pap ka vin tounen kot misye ankò. Epi yo fè erè. Paske ou pa fouti konn kijan, kisa m fè, m konbine. Kounye a sa m fè, m kòmanse pran yon seri de bagay nan kay la, m ap fè fè son. Tankou kibòd sa a. M te gen yon kibòd. M mete mikwofòn nan devan l. Epi m tape tchak, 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 tchak. Epi m kopye l, m senpol, m mete l nan kibòd mwen. M mete l nan son konpitè a. M gen bò frijidè a, m pran yon baton m frape a bò frijidè a. Pèk, pèk, pèk! M rekòde l. Yeah, yeah, li vin, anpil pwodisè fè sa. Frè m, li vin fò natirèl, arebò yon tanbou, arebò tanbou an. Ou pran yon bagay, kèp ti kèp ti kèp kèp ti kèp, arebò tanbou, m pran arebò tanbou a. Mizik, depi m wè w sou di monte an, rak ki tap, ki tap, yon arebò tanbou l ye. Kèk ki tèp ki kèp. Zakatakata pitap kitèp. Se sa l ye. Epi m kòmanse pran, m pran chodyè, m pran bagay. Men, lè m fin pran son an kounye a m ale m nan EQ, m equalize li. Yo pa fouti konn ki son l ye. Yeah. Kounye a fò al chèche. Kounye a m chache yon library, m fè library J-Beatz kounye a. A di ou pa menm bezwen sample nan software E kounye a la, non sèlman sa, non sèlman sa, m marye l a yon seri de bagay ki ke m achte nan lòt kote, nan lòt son konpayi, epi m di sa e sa m pi renmen, sa m pi renmen, sa m pi renmen, epi jis idantite a fèt. W ap wè menm senbal ke m te fè siksè nan premye albòm nan, m toujou gen jiskaprezan, m gen dwa pa itilize sou tout mizik yo, men nan kèk grenn mizik kanmenm w ap toujou tande l. Epi son J-Beatz la. Tout son m yo toujou la. Yo, non, non, m gon ti, m toujou mete, m tou gon flash drive, m mete yon, bon m pran yo m upload yo online, jis pou, jis pou moun, son moun si m pèdi tout bagay nèt, m ap just moute sou. Ou al chèche l. E son J-Beatz la ki trè orijinal e misye tou kenbe orijinalite a. Pwobableman gen lòt pwodiktè, yo di pwodusè, antouka, pwodiktè, bon antouka gen lòt pwodiktè ki enspire yo de J-Beatz, ou konprann, an tèm de tonalite batri lou, bagay sa yo, ou konprann, ti son an ti jan gen hip hop ladan avèk pop, epi ti elektwo tou, ou konprann, donk ou wè ke misye enspire de nèg, ok, men. Lòt bagay, etan done ke son misye a orijinal, sa vle di se pa yon bagay kòmsi ki petèt fòseman repwodui. E lòt bagay ankò tou, si evantyèlman te gen yon jenerasyon mizisyen ki te enspire de son misye a epi kareman ki te deside, bon, y ap fè yon ti ekate yo de konpa oubyen de konpa mainstream nan, byen ke konpa love se yon mouvman mainstream li ye, petèt ou te kapab gen yon lòt jan mizikal, yo te ka rele l, yo te ka ba l yon lòt non kareman wi. M pa konnen, apa J-Beatz li menm di gwoup li a l te rele Da Beatz, petèt ke mizik la t ap rele Da Beatz. Jodi a, èske m gen yon boutèy kleren nan men m? Non, m pa bwè, m pa bwè. Men se sa k travèse lespri m. Ok, donk, an rezime, nou kapab wè ke J-Beatz, monchè, Ticket Magazine te ekri yon atik an 2013 ki te di ke misye gen le secret des beats. Efektivman, misye orijinal nan sans sa. E n ap swiv pou n wè èske jiska ki lè tan misye ap rive. Paske misye ap fè siksè depi plis d'une décennie la, men n ap swiv. Ok, donk swete atis la bon siksè epi toujou, ou konprann, agreye, toujou vin ak bon bagay pou peyizaj mizikal ayisyen an. Yeah man. Tankou lòt la t ap di w, pou HMI Haiti a. Bon, ok, si w te renmen kontni a, si w te renmen vibe la, donk li pa lòt jan. Like videyo a epi pataje l. Pataje l, yeah man. Pataje l, man. Yeah, man. E sa m t ap di, man. E sa m t ap di. So, m granmoun, man. M di w videyo a fini la, man. A la prochèn, yeah. E sa l ye. Yeah, man. Ah lap anrejistre la toujou? E pa vre, e pa vre. Ata m di l koupe video a menm, koupe son an menm. Sa lè piblik la, nou tap tande m la, bann tripòt. Nou panse m pral di yon bagay ki konpwometan oubyen yon lòt bagay? Oh oh. Video a fini anpè.